Glwa, alelouya, mèsi Seyè. Tout glwa se pou Bondye ki anlè a, ki anwo nan syèl la. Nou salye tout moun e ki deja la, ki deja branche oubyen ki deja fè pa avèk chanèl sa, ki deja abòne e ansanm avèk chanèl sa. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Donk, se premye sijè ke nou genyen pou nou e pote pou ou sou chanèl sa. Se premye sijè nou genyen pou nou pote pou ou. N ap mande ou va tande atantivman premye pwen, premye sijè ke nou pote pou ou. E nan lè ke w ap tande nou an la, e w a kontinye abòne, w a kontinye pataje, e pou lòt moun kapab tande premye vèsyon sijè ke nou pote pou ou e sou chanèl sa. Mèsi avèk ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl sa. Donk, premye sijè nou pote pou ou, nou di ke kòman ou gade moun, kòman ou wè moun, e ki kòman ou konprann Bondye. Kòman ou gade moun, kòman ou wè moun, e ki kòman ou konprann Bondye. Seleste Pè an Jezikri, ou menm ki fè tè ak syèl la, ou menm Seyè, ki te kreye lòm a limaj ou, Seyè, ou te vle tout lòm te sanble ansanm avèk ou menm, malgre lòm yo pèdi imaj la, Seyè. Nou beni non, nou egzalte non ou, nou marifye non ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Alelouya. Ki kòman ou gade moun, ki kòman ou wè moun, e ki kòman ou konprann Bondye. Lòm pa gade moun yon fason ki bon ankò. Lòm pa gade moun yon fason ki meritab. Lòm pa gade moun, yo pa trete moun menm jan avèk tout moun. E gen moun yo bay yon valè ki plis pase lòt, men se akoz mwayen ekonomik yo. Woy, m ta renmen w la ou menm k ap tande. Gen moun ki gade moun yon fason ki movèz, se nan yon, se pa rapò avèk kay ke l ap viv la. Li mete l diferan antre sa k gen lajan an avèk sa k pa gen lajan, l mete yon diferans. E Bondye di tout moun yo kreye avèk limaj de Dye. Nou vin di w ke nan lè sa a, kòman ou gade moun, kòman ou wè moun, e ki kòman ou konprann Bondye. Gen moun ki gade moun sou fòm pyebwa. Gen moun ki gade moun tankou bèt, yo trete moun tankou bèt, jan yo vle, men yo pa konprann Bondye. Nan fason ke Dye te kreye lòm avèk imaj li, li te di lòm se pousyè tou, epi lòm ap tounen nan pousyè. Sa vle di, gen moun ki pa konprann ke si yo se pousyè, gen moun ki pa konnen ke se avèk yon boul labou yo te kreye, gen moun ki pa konprann ke yo la y ap mouri, kò sa pa itil anyen ankò. Se sa k fè dèfwa y ap minorize moun, se sa k fè dèfwa yo pa bay moun valè, yo minorize pòv, yo minorize malere, yo minorize moun ki pa gen gwo mwayen ekonomik. Sa k gen pi bèl kay yo, yo ba yo plis valè pase sa k pa gen bèl kay yo. Sa k ap dòmi anba dal yo, yo ba yo plis valè pase moun k ap dòmi anba pwela yo. Men kòman ou gade moun, kòman ou wè moun, e ki kòman ou konprann Bondye. Bondye beni w. Bon m di w yon bagay. Dye pa mete yon diferans antre lè rich ou antre gran nèg avèk malere. E l vin moutre ke moun ki dakò soufri, e yon kote l pral di, li pli fasil pou yon chamo pase nan yon je egwi, tan pou yon moun rich ta. eritye wayòm syèl la. Mesye, sa fè lèd. Sa fè lèd anpil. Pou yon moun ki rich, yon moun ki gen lajan, yon moun ki ka fè tout sa l vle avèk lajan, se vre. Epi pou l pi fasil pou yon malere, yon moun k ap dòmi anba pwela, yon moun k ap dòmi anba kay tach la, yon moun k ap dòmi nan pay, yon moun k ap dòmi nan lari, epi pou l eritye wayòm Bondye a, epi ou menm ki gen lajan nan tout tou dan w, ou gen lajan nan tout kote, nan tout biwo, epi pou ou menm, ou pa eritye wayòm syèl la. Bondye beni w. Bon m di w yon bagay. Kote Dye pral montre ay. Ou pa ta dwe gade moun sou fòm pye bwa. Ou pa ta dwe gade moun nenpòt kòman. Ou pa ta dwe gade moun sou fòm pye bwa. Ni ou pa ta gade moun tankou bèt. Ou pa ta ka trete moun tankou bèt. Jezi Kris, m ta renmen w la. Antre nan yon vil ke yo rele vil sa a, vil Betsayida. E pandan ke Jezi Kris rive nan vil sa a ke yo rele vil Betsayida a, Jezi Kris pral rankontre avèk yon avèg y ap mennen ba li. Epi pandan yo mennen avèg la bay Jezi, Jezi pral pran krache, li krache epi li poze men nan figi avèg la. Lè Jezi Kris fin retire men nan figi avèg la, li di, Kisa w wè? Èske w wè kèlke choz? Epi avèg la reponn, li di, Non. Mwen wè, Mèt, men mwen wè yon moun, mwen wè l parèt sou fòm pyebwa. Ay! Jezi pa vle w gade moun sou fòm pyebwa. Jezi vle w wè klè. Jezi pran men li poze l nan figi avèg la ankò. Lè Jezi retire men nan figi avèg la, li di, Kòman ou wè moun kounye a? Èske w wè byen? Avèg la di, Wi, Mèt, mwen wè moun. Li pa parèt sou fòm pyebwa ankò, men l parèt tankou moun. Waw! Jezi Kris pa konn kòmanse pou l pa fini. Waw, woy, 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 woy. Jezi Kris pa konn fè yon avèg wè epi pou l refè l avèg ankò. Jezi Kris pa konn fè yon kokobe mache epi pou l fè l rekokobe ankò. Jezi Kris pa konn leve yon moun mouri epi pou l retiye l ankò. Jezi Kris pa konn fè yon moun gen lajan, kapab byen viv epi pou l kite w repòv ankò. Jezi Kris pa konn kòmanse pou l pa fini. M ap di w sa, eseye gade moun tankou moun. Pa gade moun sou fòm pyebwa. Pa gade moun tankou bèt. Pa trete moun nenpòt kòman. E gen moun, se vre, gen moun ki pase lakay yo, gen yon fason yo sèvi, gen yon fason yo trete moun nan byen. Epi moun, yo fè yon gran diferans antre pòv la avèk moun ki gen lajan, antre malere ansanm avèk gran nèg la. Sa vle di, gen vèso yo prepare pou yo sèvi moun ki gen lajan, moun ki kapab ede yo a, moun ki kapab ba yo yon woulib machin nan, moun ki kapab ba yo yon woulib moto a. Yo ba yo plis enpòtans. Men Dye di, se moun ki dakò lamante, ki dakò soufri, ki dakò chita o pye de sa kwa, se moun sa yo ki gen valè devan Bondye. Se moun sa yo ki la pou eritye wayòm Bondye a. Se moun ki konnen Bondye te mouri, Jezi Kris te mouri, epi li resisite ankò. Men nou wè lòm pa respekte lòm parèy yo. Lòm pa gade lòm parèy yo nan yon fòm ki gen valè. Li pa bay lòm parèy yo valè. Yo trete moun nenpòt kòman. Yo di sa yo vle. Yo fè sa yo vle. Men bon m di w, sèl bagay nou konnen, lajan pa ka ba ou lesyèl. Lajan pa ka fè w eritye wayòm Bondye a. Gen yon lè ou ka rive frè m, ou pral chèche lajan, ou pral chèche Bondye avèk lajan ou p ap jwenn. Kòman ou gade moun, kòman ou wè moun. e ki kòman ou konprann Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Rete avèk la peur de Dieu. Amen. Amen.